M santi m kontan, m pral fè Faby ponna. Kòman nou ye les amours, nou anfòm? Mezanmi, jodi a la se jou plaj. Nou konnen jodi a vandredi sen, se jou plaj pou moun isi a la. Pou dominikèn yo, se jou pou y al pran plezi yo, bagay sa yo. Enben avèk menm bagay sa la. Nou wè depi lotrejou Faby ap manyen m, m pa janm di anyen. Kounye a la m pral manyen Faby. M pral di l konsa m pral nan plaj e m pral abiye an moun nan plaj. Yo poko leve, yo poko leve pou vin nan kòmsi pou nou antre nan aktivite bagay sa yo. Li nan chanm nan ansanm avèk Papou. Mwen menm m konnen m ap dòmi pou kont mwen. Kounye a pandan m ap ranje kabann nan la, m di poukisa m pa prank Faby ansanm avèk bagay sa. Epi menm kote a m al chèche afè. Nou wè? Bikini, bagay, chapo, e abiye an plaj. Nou wè? Se konsa m pral abiye la. M ap mete goumèt nan pye tou. M pral fè sa sèvi goumèt. M pral fè sa sèvi. Gade, m pral fè Faby ponna. M ap fin abiye epi m ap tounen devan ekran ankò. Tande, tann mwen. Ok, les amours, men mwen m gentan fin abiye pou bagay la. Nou wè mwen. Sa vle di m pou plaj. Nou wè bikini sa, yon sèl fwa m te mete l, nou t ale nan yon resort. Yon sèl fwa li rive sou mwen, sa fè dezyèm fwa li rive sou mwen. Nou tande? Kounye a la. Men valiz mwen. Mezanmi, m pral fè Faby ponna. Ann ale, m pral enstale kamera. M pral montre nou kote li kouche, m pa konn si pòt 2 a ouvri. M pral gade m wè. Gentan enstale kamera la. Kounya la m pral fè kòmsi m ap tou sòti nan chanm nan epi pou m rele pou m di l m ap vini. Faby, m ap vini. M ap vini. M ap vini. W a vin fèmen pòt la pou mwen tanpri. Ebyen Faby vin fèmen pòt la ale m prale. Wi ale m prale. Ale m prale vin fèmen pòt la pou mwen, m prale nan plaj. Jodi a la se jou plaj li ye. M granmoun. M granmoun konnen w pral di konsa m pap fon pa, m granmoun. Ah ebyen mwen te di w mwen te di w pa t granmoun, sof ke w pa t di m ou t ap soti depi yè. Ebyen se lè m ap soti a menm m pa t konnen, lè m ap soti a menm pou m di w, ou pa tande jodi a se jou vandredi sen pou moun isi a se tout moun se nan plaj yo prale mwen menm mwen prale nan plaj. Sa vle di ou tonbe nan eklere a tou? Kòman m tonbe nan eklere a? Kijan m tonbe nan eklere a? Eklere a montre w jodi a se pou ale nan plaj. Ou pa tande lakay nou se vandredi sen gen lari se e avèk kwa wi moun yo ap mache lari epi ou menm. Non m pa nan m pa Ayiti la kote wap vin pale m de Ayiti m pa Ayiti la oh oh sa wap vin pale m la kisa wap vin pale m la m konn m gen bagay Ayiti nan bidjè m la m pa Ayiti e pa Ayiti m ye la se koutim peyi a se li menm map adopte. Kòman koutim peyi ou pa manke pa anpil papa. Wi. Ou pa manke pa anpil. Epi tou vin fèmen pòt la pou mwen. Sa m pral vin fèmen pou ou an te di m si w t ap soti. Kòman si m te di w si m t ap soti? M oblije di w si m ap soti. Kòman m pa konprann sa w pale a non. Kòmsi la si mwen menm m bezwen fè yon bagay fò m toujou ap di w men sa m ap fè men sa m ap fè. Se nòmal pou moun k ap viv avè moun. Se nòmal pou moun k ap viv avè moun pou lè w ap fè yon bagay epi pou ou just eksplike moun nan men sa w ap fè nan kay la. Sa e si m pa di? Se pa yon kesyon de sa vle di si w pa di moun non. Kèlkeswa moun ou ye a wi. Padon koze. E jou plaj li ye. Enben mwen pa di se pa jou plaj li ye non men ou menm ki eklere k monte la depi tou pat. Èske ou pa wè m bon? M wè w avè on bagay mare nan pye w m pa konn sa w ye. Kòman w wè m avè on bagay ki mare nan pye m nan sa w wè ki mare nan pye m? Depi tan ou te konn mete goumèt nan pye kote w jwenn ak goumèt sa li menm kounya la? Ebyen Faby m te prepare pou plaj la, se e nan plaj m di w m prale, e nan plaj m di w m prale, ou pa wè m avè bikini ansanm avèk tout bagay, sa vle di se nan plaj m prale, e nan plaj m prale. Kòman m pa manke pa anpil la? Kijan m pa manke pa anpil la? Kòmsi tout moun ap pran plezi yo, nou menm menm nan se chita anndan yon kay fèmen tout jounen, ou pa ka soti, ou pa fè anyen, nou pa pran okenn plezi. Mwen menm jodi a la se pou m pase sou fiyèl ou m ap pase pou m ale nan plaj la. Mwen menm sou fiyèl mwen w ap pase? Wi. Sou fyèl mwen w ap pase w di wi. Sou fyèl mwen w di w ap pase wi. Wi, m tande w ap vin di m pa t di w si m ta prale. Ebyen wi, pou w te di m ou t ap soti. Men ebyen, bon lè fò m manyen sòti. m pa konnen tou, m nèk leve m sòti epi, dja, nan, nan tout, tout, tout moun, granmoun y ap regle afè yo. E bon, mwen limena. Kòman e bon pou ou limena? Wi, e bon pou ou limena. Gade tenten. Kounye a la, sa k fè, sa k ap nan pye w la? Sa w wè a wi? Ap nan pye w la. Ban m wè. Pa manyen pye m Faby. Kounye a la e bon chèn ou mete mare nan pye w la. Kòman e bon chèn nan pye w? Ou bezwen mete yon goumèt nan pye w epi w achte goumèt ou met nan pye w, e pa fòse pou w. Se pa e pa goumèt li ye. Kisa w oblije mare yon chèn mete nan pye w? Kisa w oblije mare yon chèn mete nan pye w? Ou fin wè mò. Li bezwen al nan plaj. Ou bezwen al nan plaj konsa epi tou pa prepare w pou li. Kòman mwen ou wè m pa t prepare pou li a? Kisa w di? Kilès, ki moun ou te di w t ap soti? Kòman ki moun m te di m t ap soti a? E pa di m di w fè vin fèmen pòt pou mwen? Ou pa menm vini menm pou w ale devan pòt la pou nou al fèmen pòt la kounya la w ap vin di m koze. Kounya la. Lapli t ap tonbe talè a. Twa pare. Twa pare. Pale la non. Gade, fèmen pòt la pou mwen tande. Gade tenten, kòmsi mwen menm m p ap janm, m p ap janm ka lib pou m fè yon bagay. Kòman w p ap janm ka lib pou w fè yon bagay la? Oh! Kote sa la pou mwen menm pou m pa ka soti a la? Kòman w pa janm ka lib pou w fè yon bagay la? E nan plaj wi m di w m prale. Non, gon bagay ki rive w. Ou genlè pa janm met nan tèt ou si gon bagay ki rive w, se mwen menm k ap toujou mache. M pa konprann menm lè. Ansanm avè w. Kon a lè w leve w al nan plaj. Ou genlè pa wè sa k te rive la dènyèman la. Ki chantaj w ap vin rakonte m la? M pa konn ki chantaj w ap vin rakonte m la. Yo pa janm jwenn ou. Ou menm e nan koral sa w bezwen achte. Pa fout koral m tande. Kòman m pa koral w la? Sa vle di si yon moun bezwen fè yon bagay la, yon moun pa fouti fè l konsa. Èske w wè m gen bèl vwa? Nan kisa m te mande w pou w al chante koral? Ou wè m gen bèl vwa? Sa fè w pa lese m espas pou m soti? Kòman pou m lese w espas pou w soti? Gadon tenten. Pou m lese w espas pou m soti. Tout moun ap leve yo soti pou y ale nan plaj mwen menm menm nan m pa ka deplase pou m fè yon pa. Ou te di Faby men w ap fè w ap deplase? Ou pat di m w ap deplase, m pa konnen w gon moun la w ap deplase ansanm avè w, ou nèk leve pran valiz w ap soti. W ap soti kote w ap pran. Soti isit sa la. Ok, ki direksyon w ap bay? Ou pa di m men ki direksyon w ap pran. Nan plaj m prale, e nan plaj m prale. Ou jis leve, ou jis leve ou pral nan plaj. Nan plaj m prale. Pa gen non, pa gen anyen. Ebyen, m ba w non an deja, I'm a beach bitch. Non, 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 ou nèk leve ou w ap pran machin epi tou pa konn destinasyon kote ou prale. M konnen kote m prale a wi, m prale nan plaj. Ou prale nan plaj, men ki non kote ou prale a, gen plizyè plaj isi a. Èske se nan yon lòt de, èske se wòk ki te ou prale nan yon lòt e, e, e. Anben, kapital m ap ateri la wi. Kapital w ap ateri. Wi. Antouka, si w pa wè m konnen. Ah, kote fi a, m pa bezwen moun pou vin tande vwa m granmaten la, tanpri pa vin mete m nan trankil non. Fèmen pòt la pou mwen, ban m kle a. Kijan pou m ba w kle a? E sa ki moun ki granmoun isi a? Se sou zòd m ye, sou zòd m ye, sou zòd m ye. Pa gen moun ki pa di moun pa granmoun. Men kòmsi lè w ap viv ansanm avèk yon moun, sitou mwen menm mwen se sè jimèl. Pa, ou wè, pa vin mete m nan rakonte granmaten an tou silvouplè. Ban m. Faby, kite m, kite m, kite m, kite m trankil. Kite m trankil pou m ouvri pòt la byen dousman pou m ale. Kòman ki limena ki monte la? Pa vin, kòman w ap vin nan dezabiye m nan? Dezabiye ou bezwen dezabiye m la? Kòman dezabiye a? Sa w bezwen nan chapo m? Ay, fè bouch mwen pale la mwen tande. E ou vle bouch ou pale wi. De sa fwa pa di wi. E pou di wi Farah ou mèt ale nan plaj la. Pa pale non tande. Faby, ou wè, pa vin fè m fè eskandal, pa vin fè m fè eskandal e devan pòt la. Pa, ou wè, pa, ou wè, pa vin mete m nan koral pou jodi vandredi sen. Pou jodi vandredi sen, e priye pou moun ta dwe priye ou menm wè se nan, e nan, e limena ou bezwen pran, limena gran ran ou bezwen pran, gran ran ou bezwen pran, m tande ou pral nan plaj. Silvouplè, pa mete m nan lo, m wè, ki lo m mete w? E poukisa chak lè m al ouvri pòt la ou pa kite m ouvri l pou m just deplase m ale? Ban m kle a. Kòman pou m ba w kle a? Ban m kle a, pa lapli non. Kijan pou m ba w kle a? Ban m kle a. E sèl ou menm ki granmoun isi a? Ban m kle a. M pa ka soti fon pa, m pa depi non, tout tout jounen m fèmen anndan yon kay, ou pa mennen m soti, piga mwen menm piga m al pran plezi m tou. Farah, ou genlè pa konn jan dlo frajil, ou konn naje? Kijan m menm jan moun yo sote dlo a, m ap sote dlo a tou. Ou menm ou konn sote dlo a? Wi, m konn sote dlo. A pa lè m t ale nan pisin nan m te sote dlo a. Sa vle di depi lè w t ale nan pisin nan, sa vle di ou toujou sonje sote sa? Wi, m sonje l, m sonje l. M sonje l. Kounye a w pral antre nan lanmè, Farah? Wi, m pral antre nan lanmè. Lè w antre nan lanmè, bon, kòman? Sa e bagay lè m te timoun, lè m te timoun. Kounye a la se granmoun m ye, m ka antre nan lanmè jan m vle. Epi lè nou t ale a w pa t antre nan lanmè a ak te rete w? Kòman lè nou t ale m pa t antre nan lanmè a? Men m pa t antre. Sa fè w pa t antre, kounye a la w gon foli pou ale lanmè. Èske ou pa tande jodi a se jou plaj li ye? M konnen, m konnen wi. Jodi a se jou plaj li ye. Se pa koutim Ayiti moun ap pote kwa, bagay sa yo. Se jou isi a la se pou nou pou transmèt nou nan plaj, nou chita devan plaj, manje bon jan pwason boukannen. Mwen menm se sa m pral fè la. Ou menm ou pa prale, mwen menm mwen prale. Lese m espas pou m ale. Kòman lese w espas pou w ale a? M mande w nan ki plaj ou prale ou pa ka di m. M mande w ki zòn ou prale ou pa ka di m. M pa konn non plaj Dayiti sa pou m di w se kapital m prale. Se pa sa m di w? Kapital ou prale. Kapital m prale. Kounye a kilè w ap tounen? Anben aprè midi a, oh. Konbyen tan kapital ye? Al fè imigrasyon bwote w non. Kòman pou m al fè imigrasyon bwote m nan? Wi. Al fè imigrasyon bwote w non, bat kò w. Pa vin fè bouch ou pale la non. Depoze kle a la pou mwen silvouplè. Fa, ou wè m pa ka tann sa. Faby, vit just vin fèmen pòt la ou fini. Bon, kòman just vin fèmen pòt la? Wi, just vin fèmen pòt la. Kòman mwen m pa ka ladann mwen menm. Kande de rès. Granm kounye a granm maten pou soti pou wap chante m la granm maten an Farah. Gadon koze. Granm maten sa pou wap chante m. Oh oh yon moun ap di lap fè yon bagay ou menm ou pa vle kite moun fè it puiske yo pat di w yo pat sesi moun pa ka fè anyen. Lè gon bagay ki rive wa di moun kap chante. Wa di moun kap chante. Ou vin fout leve m granm maten an la epi tou wap vin fè bouch an pale. Banm kle a. Ou pa pran ou menm, ou pa pran kle a. Talè. Kounye a la granm maten an pou leve la pou se nan kòm ou leve. Nan ki kòm leve? Bon poukisa ou pa di m ale pito? Sak fè ou pa di m ale? Ok, ou te konnen ou te konnen ou tap soti konsa poukisa depi yèswa avan nou tal dòmi? Li tout 11 è prèske minwi m te kote w la. Poukisa w pa t ou te gen plan ou t ap soti epi tou ou pa t janm di m anyen? Kòman m te gen plan m t ap soti m pa t janm di w anyen an? Mwen di w jodi an se jodi vandredi, se bon dayè menm li pa t menm pase nan tèt mwen menm. Li pa t menm twò pase nan tèt mwen. Manman m gentan rele m di se nan chemen m kwè l prale. Depi byen bonè manman m gentan rele m di m li pral nan chemen. Ou gentan pale avè l? Wi m gentan pale avè manman m wi. M gentan pale avè manman m. Enben manman w pral nan chemen kwa Fara pral nan plaj. Enben si w wè sa di ou pa pral plaje non. Kòman m pa pral plaje a? Ou pa pral plaje. M pa konprann. Ou pa pral plaje. Kòman m pa pral plaje a? Talè, ou pap mennen m manje menm yon piza. Ou pap mennen m, ou pap mennen m ale non. Men kou m di m ap soti ou pa vle kite. Piza e gwosi gwosi moun. Ou te kwè ou pa vle gwo. Se pa sa m di w non, se soti ou pa mennen m soti. Ou pa mennen m soti. Se pou w manyen kite mwen menm pou m al enjoy mwen tou. M al nan dlo, m al naje. Ou pa manke pa anpil sou tè a papa. Si anpil te yon moun. Epi m ale. Farah, eh Farah, pa plede ouvri pòt la pou w ap fè moun tande vwa m la tande gade de zen mesye. Bye bye Faby, bye bye. Gadon tenten. Sèlman Farah, Farah wi. Kisa w gen, kisa w gen menm moun yo ap bale deyò a pa ka pase kounye a menm. Moun yo ap bale deyò pa ka pase pou ale. Non, moun yo ap bale deyò a pa ka pase. Moun yo ap bale deyò pou ka Ban m ba w libète w pou al pou mèt soti soti jan w vle. Kòman bon ban m libète pou m soti jan m vle. A men m te toujou gen libète wi. M te toujou gen libète wi. Ebyen kote w non vini. Vini m di w yon dènye pawòl. Vini, vin kote m pou m di w yon dènye pawòl Faby. Paske e ale pou ale la, m ap tann moun yo fin pase m ale la nan mach eskalye a pou m ale. Ann ale, vini. Faby, vini. Faby, vini, vini. Sa w fè a pi enpòtan ke mwen? Faby, vin pale w. Vini, vini m di w yon pawòl. Fa, epi soti non pou pale, soti. Faby vini non. Faby vini. Ebyen son prank m ta fè sou ou wi. Kòman son prank ou ta fè sou mwen? Son prank m ta fè sou ou. Kounya pou granm maten gwo jodi vandredi swa pou moun priye kounya la epi tou ou menm se prank wap fè. E priye ou ta priye? E pa priye m ta priye non men m konnen m ta fè sa pandan jounen an kanmenm. Son prank m tap fè wi. Yon leve ak tout bon konesans w granm maten. E klere klere konsa non kounya w bezwen achte klere. Pa wè m? Sa w wè m wè m ap bèl si m abiye konsa? Bon e pou gen foto sa yo epi tou pa janm mete yo se wap bèl kounya w pran ekran. Ou pa manke pa eklere. Vini cherie. Men nou, moun plaj yo, men nou. Ou met goumèt nan. Bon nan poukisa. Ou wè m bèl pou plaj la Faby. Men mwen cheri. Ki bèt ti bèt sa kap mache sou mwen an. Tèt chaje. Sa w wè, m byen pran w. M byen pran w Faby. Granm maten an. M byen pran w. Kounya kilè ye la? 8 è. Team Farah. Lage Team Farah. Team Farah. Team Farah de plage. Wouy! Manman mwen! Farah pran nan plaj. Ala de tenten papa. Tèt chaje. Epi li fè foto ansanm avèm la sa li mete li paka mete l sou nèt la non. M pa renmen lè dèyè kay mwen ap. Sa lè fini tou sa sa gen 2 zan depi w te mete bikini sa wi. Wi. Sa vle di e jodi a pou te sakaje sèvèl mwen deside mete l. Yes. Men m abiye an plaj la vre. Wi w abiye an plaj la ou byen bèl. Yes men Faby valide m wi. Faby valide m. Ala de koze papa. Prank lan fini. Se ti prank sa m te pote pou nou, pou m wè reyaksyon, pou m wè kòman Faby t ap reyaji si m te di. Nou wè, nou wè kòman Faby ye. Depi w wè m pa t di Faby m t ap sòti. Si w pa di yon moun, si w ap viv ansanm avèk yon moun, se nòmal ou dwe, ou sipoze di moun nan men sa w Men poukisa w pa ka aksepte pou just di wi, poukisa? W ap sòti epi tou sa w pa menm di m konnen w pa gen moun pou sòti ansanm avè l la, epi tou jan mond lan frajil la kounya la, ou imajine m pa ka wè kote w ap ye la, fò lespri m trankil. Bon pote rad yo. Fò lespri m trankil, m pa vle pou lespri m anmède de anyen. Si Bondye ap kite yon bagay rive se pa nan bat kò nou pou Bondye pou bagay la rive nou. Ok fa. Ebyen sak fè w wè nou viv nou viv yon vi pezib, nou pa anmède kò nou. Nou wè, nou wè kòman Faby pap kite m soti si m pat gentan avèti. Nou wè sa? Nou wè? M retire goumèt la papa. Mete chèn. M ka wè fè vye chèn nan pase mizè. Wouyy ala de koze papa. Di Team Farah non. Oh m di Team Farah deja m ale wi mwen. Enben ok. Bye tout moun. Bye nou wè se plaj moun plaj yo m ye.